M gen madanm cheri m marye. M pap ka renmen w. Epi that's it. Lè se flannè w lè se gason w ye. Menm lè w pa ta marye si moun nan pa ta enterese w e sa pou w di l. Mwen menm sa k pouse m fè videyo a se lè m al anba pòs la lè m gade m wè moun k ap felisite misye. Felisite misye pou kisa? Misye pa moun pou ki sou moun. Pa ka nou cho pou ap pale konsa avèk yon fanm pou di l twò gwo. Lè w di moun nan sa w kraze tout selil nan li. Se konnen nou pa konn ki efè sa fè sou moun. Depi w di moun nan sa, otomatikman ou kraze tout selil ki nan sèvèl tèt li wi. Ou pa wè pè Jojo te nan yon live lakay li nan pisin li, l ap benyen l ap enjoy li, epi li nan yon live, epi gon bouzin k rele Jessica Pierre. Bouzin an di konsa, o pè Jojo vant ou twò gwo al kouri. Ou pa wè sa pè Jojo te di l? Pè Jojo di kolangyèt manman w. Èske se nan koko manman w m pral kouri a? Èske m te di w m bezwen sexy? Èske m te di w m bezwen piti? Paske depi l di pè Jojo sa, l kraze selil pè Jojo. Li kraze moral li. Ou pa ka di yon moun li twò gwo. Bann frekan. Nou sou moun. M ap kite nou ak grenn pawòl sa, bann fo gason, bann fo flannè, bann kokorat, bann grapya, m ap kite w ak grenn pawòl sa. Lè se gason w ye, ou pa renmen yon fanm,